Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl The Best Number One nan. Vin chwazi boul pa w la. Sa depan de ki kote, nan ki peyi w ap gade videyo sa. Tankou, Etazini, Brezil, Chili, Ayiti, Repiblik Dominikèn, e latriye. Ebyen zanmi m, nou wè yè zanmi m etwal la pa bay boul zanmi m, daprè mal chwa nou te. Nou pat chwazi 80, 80 an te ladan paske nou gen pou nou moutre w kijan nou chwazi a paske sou tout etwal yo zanmi m nou fè pa dat 10 jou men lè nap chwazi se menm pozisyon nou toujou chwazi sa ka rive yon pozisyon ou bay deja nou pa chwazi enben zanmi m ret branche envite fanmi w zanmi w yon moun pwòch ou abòne a chanèl la li pap regrèt. Ebyen sou nouvo chanèl la mande pou abòne apre sa wap peze bouton notifikasyon pou pa pèdi pwochèn videyo kap vini yo. Ebyen zanmim men etwal la zanmim son etwal ki malè zanmim mwen toujou diw sa etwal sa gen 90 pousan 3 lo ladan men zanmim se siw byen chwazi ebyen zanmim tou etwal sa tou depi se retounenl kap bay zanmim nou pap bay boul ladan paske se si retounenl la fè twazyèm lo senpleman nou ka bay boul ladan. Paske nou wè jodi a la zanmi m nèg yo pouse yon kòlonn retounèl, sa vin enpeche etwal la pa mache, men li mache nan 2 pwent yo. Tankou nan 2 pwent ou wè 53, 53 91 lan. 2 pwent sa yo, yo mache, nou pa t chwazi, nou pa ta rive chwazi, nou te fin chwazi 80, nou te retire l. Enben se sa k fè nou pa bay dezyèm lo jodi a. Men sa pa yon big deal paske se dezyèm lo li t ap ye. Men nou gade, se sèl retounèl nèg yo bay fè enpeche nou bay yon ti bagay pou yè. Enben zanmi m jodi a la zanmi nou ta dwe gen bagay nan men nou paske nou chwazi pi fò kote yo. Tankou depi se yon kote ki gen retounèl zanmi m konnen nou pa chwazi. Sa se ou menm ou ka jwe l. Paske li toujou bay boul nan tout tiraj yo zanmi m. Sa depan de jan ou chwazi. Men Nouyòk la menm li gon jan pou chwazi menm espesyal. M pral moutre nou kijan pou nou chwazi. Sa vle di la chwazi sa yo toujou ofisyèl pou chwazi. Nan chwazi Nouyòk la la, l ap ba w 8 boul dirèk. Ou dwa jwenn 8 boul dirèk men se 6 boul nou pran nan yo. Nou pa pran tout paske ap gen twòp boul, nou pa ka bay tout boul pou moun jwe konsa. Nou retire sa yo ki pi cho yo pou ou. Enben zanmi me etwal la. Sou etwal sa la zanmi m, n ap wè kijan nou chwazi. Enben nou pran 6 ki ale nan 3. Nou ka wè kote flèch la soti, 6 ale nan 3. Nou jwenn 63. Sa li obligatwa zanmi m depi w ap chwazi sou etwal la zanmi m pou chwazi la. 2 la yo, tankou nou wè 8 ale nan 1, bon 81. Sa vle di la li obligatwa zanmi m pou chwazi nan 2 kote sa yo la. Si boul la soti twazyèm lo deja nan tiraj yè a, ki fèt yè, ou ka pran l. Men depi se li fè lo deja ou pa bezwen pran l, ou ka skip li, ou ka sote l, ou pran yon lòt boul nan plas a sa. Si 63 te bay premye lo yè, ou pa bezwen pran 63. Men si pa bay, si te twazyèm lo li te bay, ou ka toujou pran l. Enben sa obligatwa pou chwazi. 6 ale nan 3, 8 ale nan 1. Ba w 63, 81. Sitou boul sa yo pa te fè lo menm, yo pa te fè yon premye lo menm, yo pa fè, menm si yo te fè twazyèm lo, nou t ap toujou pran yo. Enben nou gen 2 kote obligatwa, 54, 5 ale nan 4 epi 9 ale nan 0. Nou ka wè nou pa pran 9 ale nan 0 a paske 90 te fè plizyè lo. Nou pa pran 90, se sa k fè dèfwa retounèl la ka ban nou pwoblèm, nou pa pran 90, men nou pran 54. Enben nou pran 54, epi nou kite 90. Enben n ap prale nan 4, 43, 34, 10. Nou ka wè flèch la soti nan 3, ale nan 4, flèch la soti nan 1, ale nan 10. Enben zanmi nou pran 34, 10. Kote sa yo zanmi m yo obligatwa. Yo obligatwa depi boul la gentan soti, li fè gwo lo deja zanmi m ou pa bezwen pran l ladan. Depi boul la se twazyèm lo li fè, ou ka toujou pran l. Tankou si 34 te fè premye lo, nou pa t ap pran 34. Si te fè twazyèm lo tou, nou t ap pran l. Si 10 te fè premye lo, nou pa t ap pran 10. Si 10 fè twazyèm lo, nou t ap toujou pran l. Pase lè boul la fè twazyèm lo, li poko fin soti. Enbyen, se kote obligatwa sa yo. Nou gen 32, 21. 32, 21 zanmi m, soti anba a la. Se yon kote ki frape anpil. N ap wè lòtrejou, etwal la te frape bò la. Yo te ba w 90, se paske l te soti twazyèm lo ki fè nou pa t pran l, men nou te fè yon gwo erè. Ebyen nou gen 32, flèch la li soti nan 3 ale nan 2, flèch la soti nan 2 ale nan 1. Ebyen zanmi m 32, 21, ebyen zanmi m pozisyon sa yo, zanmi m yo toujou obligatwa nan etwal la zanmi m pou w ka genyen pi fasil. Enben zanmi m, nou gen 53, 53, 91. Nou pa pran 91 paske 91 fè dezyèm lo, li ka pa tounen ankò, nou pran 53 pito. Enben zanmi m, m byen esplike w zanmi m pou w ka konprann flèch yo kijan ale. Se tout kote w wè m chwazi yo zanmi m, se son de kote obligatwa pou w ka jwenn 2 lo, 3 lo. Se kote obligatwa ou ye, se konsa ou chwazi sou etwal la zanmi m. Sa vle di zanmi m nou ka wè chak jou etwal la chanje. Enben zanmi m men boul nou retire sou etwal la zanmi m, nou kite 54 32, sa vle di ou menm 54 32 ou ka jwe yo nan lòt tiraj. Tankou moun ki jwe djòdjè ou ka toujou jwe yo nan lòt tiraj. Men nou retire 6 boul, nou toujou retire 6 boul ki pi favori pou ou. Dapre kalkil, sa vle di nou toujou sèvi ak dokiman yo, boul nou wè ki pi parèt nan dokiman an, se li nou mete sou tablo a. Enben nou gen 34, 18, 21. 34 zanmi m, se konpayèl 84. 34 se konpayèl 84, yo te ba w 90, rale 34, 65 rale 34, 65 rale 21 an menm tan tou, 85 rale 21 nan boul rale boul, nou wè 85 ki te fè premye lo, epi nou gen 18 la, 18 parèt ak tout 63. Lè w wè boul la parèt ak tout imaj li konsa, se yon bagay ki fasil zanmi m pou yo ba w lo ladan. Nou ka wè lè nou te bay 58 nan etwal la premye fwa, li te parèt ak tout imaj li, yo te ba w 58 apre yo te ba w 03. Nou te bay tou le 2 lè sa. Enben zanmi m veye 18, 18 se yon bèl konbinezon pou jodi a la ki ta dwe fè bagay. Nou gen 34, 18, 21 se 3 boul sa yo ki pi cho. Enben n ap moute anlè a la, nou gen 53. Nèg yo ba w yon kout 91. Kout 91 sa zanmi m, kout 91, 91 rale 53 nan gwoup de 5, epi ankò pa bliye tou, 80 te bay, 80 se imaj 35, 80 se imaj 35, sa vle di la, 80 rale 35. Nou gen 10, 65 pou 10, epi 63. 3 boul sa yo, se boul sa yo pou nou veye pou tiraj jodi a la. Sa vle di la m fè yon rezime zanmi m, m fè yon bagay pwofesyonèl pou nou zanmi m. Sa ka rive zanmi m nou sot yon tiraj avèk etwal sa. Men etwal sa zanmi m, depi m byen chwazi sou li, nou pa ka tonbe nan tou. Paske li obligatwa, tout kote w wè m chwazi yo a, se konsa pou chwazi pou ka jwenn lo. Si w chwazi lòt fason, sa se ou menm. Ou ka chwazi lòt fason pou lòt tiraj wi, nan fason ki bon pou ou pou lòt tiraj. Men pou New York la, se konsa pou chwazi. L ap ba w 8 boul. Epi 8 boul la, ou fè konparezon, ou retire yon 4 pou jwe. Sa vle di la ou gen de dokiman pou fè konparezon, epi ou retire yon 4 pou jwe, epi bagay malè. Enben zanmi m imaj nou gen pou ou, se 53 21, 21 34, 63 18, 34 10, epi nou gen 10 53, epi nou gen 18 10, epi nou gen loto 4 nou ki se 53 21, 21 34, 63 18, 34 10, 10 53, 18 10. Enben zanmi m, se tout detay sa yo nou te vini avè pou jodi a la, k ap ede w zanmi m. Etwal sa zanmi m, zanmi m w ap wè enpòtans li pi devan. Paske The Best pa janm vini ak yon bagay zanmi m pou l pa gen enpòtans e pou l pa kraze YouTube la. Enben zanmi m mèsi dèske ou te pote atansyon pou te gade videyo sa. Enben babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.